Yon moun fou te antre nan yon restoran, li te chita pou l al manje. Manadjè restoran an te wè sa, rapidman li te di moun fou a mete w deyò. Men moun fou a te rale 500 dola ameriken l mete sou tab la, li di l gen kòb pou l peye manje a. Manadjè restoran an te di, se pa kòb la, se jan ou abiye a. Misye di se vre, l di wi. Misye te rale yon sachè, li te rale yon bèl djakèt tou nèf mete sou li. Tout moun nan restoran an te sezi wè aksyon sa a. Ebyen, se konsa misye di, mwen genyen lajan pou m peye pou tout moun nan restoran an, ou mèt ba yo manje m ap peye pou yo. Ebyen, se konsa, manadjè a ta pral ouvri valiz misye, li te wè yon pakèt kòb ameriken. Ebyen, li te fè yo sèvi misye manje a. Se konsa, nèg k ap sèvi manje a te vin chita bò kote misye, li di, m ap ba ou yon konsèy. Poukisa ou pa pran kòb ou yo, fè yon bon biznis avè yo, ou rekòmanse lavi w pito? Misye di, ou pa bezwen okipe w. Se konsa, gen yon mesye ki t ap parèt, k ap pale nan telefòn, li t ap di nèg k ap sèvi manje a, gade yo fèk sot vòlè m. Men, manadjè a te kouri antre nan pawòl la, li di, mwen wè yon nèg ki antre la avèk yon pakèt kòb ameriken. Se konsa misye te konfime, li di misye se vòlè l sot vòlè m, li pran tout kòb sa yo sou mwen. Misye te kouri bò moun fou a, li di moun fou a gade, misye sot parèt la, li di ou sot vòlè l, ou pran kòb li yo. Misye di non, kòb sa yo, kote w jwenn yo? Misye di kòb sa yo se nan loto mwen genyen. Misye di se pa vre, misye di kòb yo se pou li yo ye. Misye di ebyen si se pou li yo ye, mwen pral remèt li yo, men yo. Konsa misye te bay misye kòb yo, li ta pral vire l prale. Konsa misye di nèg k ap sèvi manje a, ou pral peye tout manje sa yo, tande. Konsa, misye te vire. Pandan misye t ap netwaye, li te wè yon fich, li te kouri dèyè nèg ki pran kòb la. Li di, Ey, gade! Konbyen kòb ki nan sachè a? Misye pa t ka di konbyen kòb ki nan sachè a, li pa t konnen. Konsa moun fou a te parèt, li te di men tan kòb ki nan sachè a. Se konsa nèg k ap sèvi manje a wè se vòlè misye t ap vòlè, li te di remèt misye kòb yo. Konsa misye gade anwo, l gade anba, konsa l wè te gen polis nan zòn nan, li te remèt kòb yo byen rapid. Ebyen l te bay kòb la. Se konsa misye ta pral remèt moun fou a tout lajan an, men moun fou a di gade, m fè w kado kòb sa yo, ou mèt pran yo pou ou. Misye di se vre, l di wi. Se konsa moun fou a ta pral vire. Lè moun fou a vire, misye vire zye l gade dèyè, li pa t wè moun fou a, moun fou a te envizib byen rapid. Abòne, pataje, like, kòmante, n ap pote plis bèl videyo toujou.